Jour de sabbat, les Juifs dirent donc à celui qui avait été guéri : C'est le sabbat. Il ne t'est pas permis d'emporter ton lit. Il leur répondit : Celui qui m'a guéri m'a dit : Prends ton lit et marche. Ils lui demandèrent : Qui est l'homme qui t'a dit : Prends ton lit et marche ? Mais celui qui avait été guéri ne savait pas qui c'était, car Jésus avait disparu de la foule qui était en ce lieu. Depuis, Jésus le trouva dans le temple et lui dit : Voici, tu as été guéri, ne pèche plus, de peur qu'il ne t'arrive quelque chose de pire. Cet homme s'en alla et annonça aux Juifs que c'était Jésus qui l'avait guéri. Parole du Seigneur. Seyè beni pèp ou ankò aswè a. Pale paske w konn pale. Nou sot chante lè w pale tout letènite anvayi. Ebyen pale di yon mo pou nou aswè a. Beni pèp ou. Nou lye tout distraksyon nan sal la. Tout va et vient. Tout lespri k ap fè moun tèks nan telefòn nan sèvis. Nou lye lespri sa o non de Jezi. Tout lespri k fè moun twouble, distrè, pa ka fokis sou legliz la. Epi yo la, yo gen lòt aktivite y ap fè paralèlman. Nou lye baka sa yo. Ke tout moun quiet e fokis vè ta parole. Ke tout timoun quiet. Lespri k ap fè timoun kriye lè mesaj. Nou mare lespri sa yo. O non de Jezi. Lespri k ap fè moun fè va e vyen, gen gratèl ap pede mache nan asanble a. Nou mare baka sa yo o non de Jezi. Se pou pèp ou lib pou yo tande pawòl la. Epi yo ka chanje o non di san vèse de Jezi. Pran kontwòl sal la, Seyè. Move nan sal la. Kontwole cellphone yo. Kontwole tout moun k ap telefone nan lè sa. Bloke tout apèl, bloke tout tèks. Fè nou chita pou nou tande pawòl. Pa gen nan bay blag ak zanmi, se mank de respè, se maledve. Pa kite nou la pou n ap bay blag, pou nou nan odyans. Li ba nou karaktè sevè, serye, pou nou pa pran mesaj kòm yon teyat, pou n ap ri nan mesaj. Men pou nou pran levanjil la kòm yon bagay serye. E ke sa k pou nou an, nou ramase l. E ke sa k pa pou nou an, mèt li pran l. Beni pèp ou konsa aswè a. Nou priye o non de Jezi. Amèn. Pou sa k te la maten an, nou te beni seryezman. Paske lè yon moun gen posiblite pou la dimanch maten, ou pa la, ou pèdi, wi. Dimanch maten, se jou sèvis solanèl, wi. Lè w chita lakay ou, pa fè dimanch maten, ou pa vin legliz. Ou fè tò a tèt ou, wi. Dimanch se jou solanèl. Ou gen dwa vin dimanch swa. Men dimanch maten, se jou pou vin nan lekòl di dimanch. Pou aprann lapawòl. Se lè w vin la, ou pa aprann lapawòl lekòl dimanch. Lekòl dimanch fòme w. Paske si w pa renmen pawòl, ou renmen danse, ou pral nan lanfè, wi. E gen moun ki vin la lè dimanch swa, vandredi swa, mèkredi maten. Se danse yo vin danse. Yo pa vin tande lapawòl Bondye. Kan w ap preche, mesaj la boring. Boring, se dyab ki fè sa. Danse a ladann. Men sa k pi enpòtan se pawòl Bondye. Donk pou konn pawòl la, fò w vin nan etid biblik, fò w vin nan lekòl di dimanch, dimanch maten. Pou tande pawòl la. Se pawòl la k pou fè w kite jan w ye la. Ou wè jan w ye la, ou p ap chanje non. Tout moun pou chanje, fò w renmen pawòl la. Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants, qui ne s'arrête pas, qui ne s'assied pas, mais qui trouve son plaisir, où ça, hein? Dans la loi de l'Éternel, et qui la médite. Ki jan l ye? Il est comme un arbre planté qui donne son fruit en sa saison et dont le feuillage, amen, tout ce qu'il fait. Otè a di, je serre ta parole dans mon cœur. Psaume 119. Afin de ne pas pécher. Donk pawòl la anpeche w peche. Ta parole est une lampe à mes pieds et une lumière. Donk, bay plis enpòtans ak tout sa k ap fèt legliz, bay plis enpòtans a pawòl la. Pawòl la gen plis enpòtans ke tout bagay. Tout bagay. Donk, pa pran sèvis dimanch swa, vandredi swa epi mèkredi maten pou vin danse, vin chache mirak, epi ou meprize dimanch maten kote ke gen lekòl di dimanch. Se pou vin dimanch maten. Si w al travay, ok. Men si w pa al travay dimanch maten, ou dwe la pou vin pran ansèyman de la parole de Dieu. Gen dyab ki nan kò w, se ak lapawòl pou chase l. Se ak lapawòl ou chase baka. Gen lè vin la manyen, mete mouchwa sou ou, nothing. Gen baka, gen demon peche, gen demon k kanpe pou detwi lavi w, finans ou, sante w. Se kanpe pou kale je w sou li, epi rale yon pawòl ba li. Ou pa wè nan Matye 4, batay Jezi ak Satan, se yon batay lapawòl wi. Si tu es le Fils de Dieu, ordonne que ces pierres deviennent du pain. Il est écrit que l'homme ne vivra pas seulement de pain. Amen. Mais de toute parole qui sort de la bouche de Satan, Jésus qui a Satan là, oui. Satan dit encore. Si tu es le Fils de Dieu, jette-toi en bas. Car il est écrit, il ordonnera à ses anges. Ki sòm l ap bay Jezi la, hein? Ki sòm, ou sòm, ki sòm sa, hein? Ki sòm legliz? Oh, oh. Sòm ki sa? 91, Satan, wi, di l. Li di Kris la, gen kò anba, sa se il est écrit. La Bible dit ça. Il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies, de peur que ton pied ne heurte contre. Satan k ap resite vèsè. Epi Jezi di Satan, il est aussi écrit. Amen. Se de nèg ki konn lapawòl k ap batay, wi. Il est aussi écrit, tu ne tenteras point le Seigneur ton Dieu. Pawòl la, wi. Ok, gen baka k kanpe devan w. Se ak pawòl la, wi, pou chase l. Konprann? Gen peche k kanpe devan w. Se ak pawòl la, wi. Mirak la fèt maten an, nou te wè sa nan Jan 5, n ap kontinye. Yon nonm ki malad depi konbyen tan bò pisin nan? 38 an. Epi pa t gen pèsòn pou lage l nan dlo a. Epi nou te wè sa maten, wi. Epi Jezi parèt kont nonm nan. Li pral vin ba l delivrans. Yon nonm tout moun te bliye, fanmi, zanmi te lage l. Paske Labib di l malad depi 38 an, sa vle di ke li pa t fèt malad, li devni malad. Gen bagay ki frape w sou wout la, ou pa t fèt avè l. Men l frape w sou wout la. Men menm jan l rantre a, l ka sòti. Konbyen moun ki kwè sa aswè la, hein? Pa gen mal ki rantre nan ou menm ke Jezi pa ka met deyò. Mal la rantre, e li fè 38 an. E sa k fè m sè m, m t ap di maten an, depi yon moun ap viv, gen espwa, wi. Konbyen moun ki kwè gen espwa ankò? Amèn. M deklare gen espwa ankò. Amèn. Aprè 38 an, qui l'aurait cru? Yon nonm depi 38 an, ki pa vo anyen, pa itil anyen, dòmi sou nat. Epi pral rive nan yon sitiyasyon, se li ki pral pote nat la. Labib di lè nèg Jezi fin nèg la konsa, pran kabann ou leve mache. Epi, pawòl la, wi. Tout sa, e sa tout sa Jezi fè, ak lapawòl li fè l, wi. Seyè, si w vle, w ka rann mwen pi. Bon, ou pi. Pawòl la, wi. Amen. Laza leve. Pawòl la, wi. Met sèkèy la atè. Ti gason leve. Amen. Pawòl la, wi. Tout sa Jezi fè ak pawòl la, l fè l. Tout a été créé par la parole. Rien n'a été fait sans elle. Que la lumière soit. La lumière fut. Le monde te créé par la parole. Ex nihilo. À partir de rien, seulement parole là. Ok. La parole appelle à l'existence ce qui n'existait même pas encore. Nonm nan fin geri ak lapawòl la. Leve, pran kabann ou, mache. Epi, pawòl la rantre nan tout zo nonm nan. Amen. Nan tout venn nèg la. Ou bliye Pyè ak Jan devan tanp lan. M pa gen lò ak lajan pou m ba w, men sa m gen an m ap ba ou l o non de Jezi Nazarèt. Leve kanpe ma. Epi nèg la mache, pawòl la wi. Seyè, m fè nwit la n ap peche, n pa pran pwason. Men sur ta parole, je jetterai le filet. Amen. Pawòl la wi. Nou wè nou sot chante, lè l pale, tout letènite. E gen moun ki la aswè a, se pale Kris te, amen. Gen moun k ap viv la, se paske Kris te pale nan dosye a, wi. Gen dosye ou genyen, si Jezi pa t pa, pa gen moun sa la, sa la. Si Jezi pa t pale ladan l, gen dosye dyab te vle messed up lavi w, dyab te vle gaspiye kay ou, dyab te vle fin avè w, si l pa t mete frape pye l atè pou l di, arrêtez et sachez que je suis Dieu. Pou la, fòk Jezi pale, wi. Ou pa wè santenye a di Jezi, ou pa bezwen al lakay mwen pou al fè gerizon an. Se chèf mwen ye tou. Amèn. Lè m pale, m voye y ale. Men sèlman Jezi, di un seul mot et mon serviteur sera guéri. Amèn. Yon sèl pawòl li di. Pran kabann ou mache, jenòm. Nou vle di ke kabann nan se referans nèg la. Kisa pou nonm nan fè w vye nat sal? Men mache avèk li. Paske si w leve w ale, moun p ap konn se ou. Frè m, sè m, ou wè gen bagay ki pase w tout moun konnen l. Jezi konn kite sa fèt wi. Gen dosye w gen pran lari, Jezi konn kite l pran lari menm wi. E lè yon dosye pran lari, temwayaj la p ap fèt anndan kay non, l ap fèt nan lari tou wi. Se pou tout moun ki te konn dosye a, se pou menm bouch ki t ap pale mal la, se menm bouch sa k pral di, a si mwen entèl ka delivre, Bondye l ap sèvi a se Bondye. Amèn. Gen dosye Bondye kite livre nan lari. Alò poukisa Bondye te avè 38 an? Epi Bondye vle moun konnen. Jezi vle moun konnen. Se yon mirak sa e li k fè l. Li di l pran kabann ou. Si l pa t vle moun konnen, li ta di monchè leve kanpe ale, al lakay ou. Men pran kabann ak depi nèg la pase sou paske zòn nan plen moun, moun. Depi nèg la pase ak nat la, se pou tout moun renmen nèg la. Oh, epa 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 sa. Vin ba nou, vin. Epa nonm 38 an. Apa l ap pote kabann nan. Apa de jenou yo jwe. Kiyès ki ba l terapi? Ki medsen k geri l? Jewova Rafa te pase nan zòn nan. E sa k biza la, men youn nan pi gran obstak ki te prezante pou gerizon nonm nan. Paske se te yon jou saba. Bon, alò, bon, lè jou saba, se pa nonm nan pou y al blèm, se zanj lan k ap brase dlo a pou y al retire l nan dlo a, paske zanj lan pa brase dlo a an kachèt. Tout moun konnen gen yon zanj k ap brase dlo a. Se pou yo t al di zanj lan, se jou saba, rale kò nan dlo a. Epi lè yo wè nonm nan ap pote nat la, vye farizyen ipokrit yo pral di nèg la konsa, o, o, ou pa konnen jodi a se jou saba, ou pa gen dwa pote nat. O, m gade yon relijyon. Pou menm nat mwen m pa ka pote nan yon jou saba. Nat la se lavi m, se pase m wi nat la ye. Nèg la di konsa, amèn. Alelouya, nèg sa brav, mwen li funny. Nèg la di, mezanmi, e pa mwen ki pa vle pot nat la, men se nonm ki geri m nan. Li di m pran kabann nan ale. Bon, si l di m pran kabann nan ale, m pa ka kite kabann. E nonm nan k di m pran kabann ale a, li konnen gen saba wi. Ok, nèg la pa care de saba non. Amen. Se pa kesyon de saba n ap pale mwen. Olye, amen, nou ta ede m ba Bondye glwa aprè 38 an m sot nan mizè, amen. Gen de delivrans ou wè moun genyen, pa kritike mande kòman l jwenn ou pa, men ou te konn lavi li, lavi a t ap kale l. Gen bagay ou gen konviksyon se Jezi k fè l pou li. Olye w kritike l, make l fwa de, fè jalouzi, leve men w avè l, ba Bondye glwa. Ba Bondye glwa pou li, amen. Delivrans pa l e delivrans pa m. Ou konnen gen moun ki pa ta janm renmen w sot nan sa w ye a. E pou yo pa dakò sa w ye a, yo pral eseye mennen tout vye ankèt sou ou. Yo pral eseye chache byen ak tout ènmi w pou yo fè konplo ti pil gwo pil pou y al fouye zo nan kal. Alelouya, amèn. Olye ke yo ta ba Bondye glwa. E m vle di w, si w wè w legliz konsa, w gen grav pwoblèm. Si w wè delivrans moun ba w pwoblèm, ou malad. Si w wè kè kontan moun ba w pwoblèm, ou malad. Si w wè jwa moun ba w pwoblèm, ou gen pwoblèm. Paske lè n legliz, menm lè w pa ta ko delivre, men lè w lòt ale, ba Bondye glwa. Amèn. Lè w lòt pran devan, ba Bondye glwa. Viktwa pa l, se viktwa pa m. Paske lè Bondye delivre yon moun, se di Bondye di m, ou wè m pran entèl, ou menm ou dèyè. You next. Nèg yo ap fè tout kòmantè. Kòman w fè gen nat la nan men w jodi saba? Nèg la di m pou ryen. Se nonm ki geri m nan ki di m pran nat la. Donk m pa gen chwa si nèg la geri m aprè 38 an. Bon, aprè 38 an, depi 38 an, kote m te ye? Ey, farizyen, ou k ap kòmante delivrans mwen. Bon, lè m t ap pase mizè, kote w te ye? E nèg la kòmanse gen pèsekisyon. Frè m, sè m, tande sa byen. Ou wè lè afè w pa bon, ou dans l'humiliation. Men lè afè w vin bon, pèsekisyon kòmanse. Konprann sa m di a byen la. Afè pa bon mennen imilyasyon. Men afè bon mennen pèsekisyon. Amèn. Ou mèt pèsekite m depi jodi a jiska lane pwochèn. Sa Jezi fè a, li fè l. Leve kanpe di sa Jezi fè a, li fè l nèt. Menm lè yo fache, yo pa kontan. Sa Jezi fè a, li fè l nèt. Li fè l nèt. A men vin fè kòmantè. Vin di m jodi a l pa t posib. Ou mal sesi, ou mal sela. Depi afè w pa bon, lòm nan kontan pou l imilye w. Lòm nan kontan pou pye l sou tèt ou. Lòm nan kontan ou pa janm anyen. Gen moun ki pa ta janm vle moun anyen wi. E sa k fè tout moun ki konsyan Bondye leve w, se pou w fè kè w kontan ba Bondye glwa wi. Paske kote w wè w ye la, si se pou lòm, ou pa t ap janm sa. Si se pou zanmi, ou pa t ap janm anyen. Se pou fanmi, ou pa t ap janm anyen. Se pou pwotestan, ou pa t ap anyen menm. E Bondye wi. Alò, aprè 38 an, yon nonm delivre, epi se la ptit bèt n ap chache, n ap anniye l, li pa t gen dwa pote nat. Misye di, gade, se nonm ki di m lan ale a, li di m ale, li di m pran nat la, pa kite nat la. Men tout lè l ap di sa a, li pa konn si se Jezi non. Men li te di Seyè, je n'ai personne. Men ou pa konn, ou pa, tande, ou konn sa k fè l di Seyè san dout, Jezi ap revele mwen, m ap panse. Ou pa konn kòman Jezi parèt devan l tou. Nèg la gen dwa bò pisin nan depi 38 an. Jezi gen dwa pa parèt devan l kankou senp òm wi. M pa konn si konprann sa m di la hein. Jezi ka parèt an glwa wi. Alelouya amèn. Jezi ka parèt an glwa devan nèg la wi. Epi nèg la pa wè se moun. E li la se, tande byen, li pa t konn se Jezi. Kòman l fè di Seyè? Ou pa konn sa l wè. Epi li pa konn se Jezi. Epi Jezi vin kwaze nonm nan lan tanp lan. Bon, se la m pral kòmanse preche. Vèsè 14. Jésus le trouva dans le temple et lui dit, E, ti papa, ou wè w te geri? Konsèy mwen ba w, pa fè peche ankò non. Men bagay, men levanjil la. Pa fè peche ankò pou bagay pi mal pa rive w. Ayayay. Ah, sa gon levanjil. Ou wè kote w te ye m retire w. Sèvi m byen. Pa gen moun sa la, aswè la. Ou wè nan ki imilyasyon w te ye m leve w. Kote moun sa, kote, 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 kote. Ou wè ki dlo k te nan je w m leve w. Enben, sèvi m byen tande. Pa sèvi m jan lòt ap sèvi m. Paske nou chak ka la, nou sot, nou pa sot menm kote. Nou ka chita sou menm ban, nou pa gen menm temwayaj. Amèn, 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 amèn. Nou ka chita nan menm legliz, nou ka nan menm gwoup, nou pa gen menm revelasyon. Amèn. E sa k fè w pa ka sèvi Bondye pou moun legliz. Gen moun se vakabon li ye, l ap mouri vakabon. Paske nan mitan 12 moun, Jezi pa t ka sove Jida. Men gen moun la k vakabon, e pa mwen k pral sove w. Si Jezi pa t sove Jida, m p ap sove w. E sa k fè ou menm Jezi pran lwen, pa gad sou vakabon, men sonje kote w soti, epi sèvi Bondye avèk entegrite e fidelite. Nou ka legliz, nou nan menm gwoup, men nou pa ka bon zanmi. Paske vi w pa vi pa m. Pawòl nan bouch ou, pa pawòl pa m. Revelasyon m genyen, pa revelasyon pa w. Lafwa, alelouya. Frape men w di gen Bondye, gen Bondye, gen Bondye. M santi granmoun nan la right now, amen. M santi granmoun nan desann kounye a. Ay, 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 ay. Nou ka chita menm nan menm gwoup, men nou pa sot menm kote. Alelouya. Nou pa gen menm revelasyon. Nou pa gen menm eksperyans. Nou pa sot nan menm fanmi. Ay, ay. Gen fanmi se fanmi baka. Gen moun ou wè k la, se pa ti batay Jezi mennen pou l foure men pran l. Ay, ay. Nan ras baka sa, nan ras mechan sa, nan ras dyab sa. E sa k fè n pa ka jwe. Di avè m, mwen pa ka jwe. Menm si tout moun jwe, gen moun ki pa ka jwe. Menm si tout moun ap fè tenten, gen nèg k oblije fidèl, genyen k oblije serye. E pa enteresan l ap fè. Men lè l sonje kote l soti, li pa ka jwe ankò. Tande, gon wout Leseyè fè avè w, ou pa ka jwe ankò. Ou gen twòp ènmi sou wout la. W avèk mwen la, en? Amèn. Gen ènmi Bondye pa touye, men l kite yo sou wout la. Lè w vle fè enteresan, epi l reveye, alelouya, li reveye ènmi an. E sa k fè gen ènmi k pap janm mouri. Se pou l ret nan kò w. Gen bèlmè w genyen k pap janm mouri. Se pou l nan kò w pou l anmède w menm, pou w ka sèvi Bondye fidèl. Amèn! Gen pèsekisyon, se pou l ret la. Men m vin di w aswè a, pa fè sa w te fè a ankò. Pa fè l ankò. Amèn. Ay, e ti papa, ou wè w geri. Pakèt bagay wi. Tande, se pa 2 jou non ou fè malad. Ou fè 38 ans. Ou tande? Ou fè 38 ans. Se lè w te pipi sou ou wi. Se lè w pipi. Se lè w manje. E lè w fè tout bezwen w. E ou wè, si kounye a ou vin ap mache, ou wè moun ap fè enteresan dèyè w, pa okipe yo tande. Lè w te sou nat la. Lè afè w pa t bon, amèn. Lòt, alelouya. Lè w te nan nursing home nan, papa. Ay, ay. Tout moun rale kò yo, wi. Lè lapolis te arete w ak de menòt, de bra dèyè a, ou ta prale a. Men manman w t al kache, wi. Ay, ay, ay. Se mwen ki te mete w deyò, wi. Se mwen ki te sove w. Piske w wè kote w te ye m mete w deyò, pa peche ankò non. Ok, si w al lage kò w nan menm salte a ankò, ou bagay pi mal ka rive w, wi. Sa ta vle di ke, sa ta vle di ke maladi nonm nan genlè te koze pa yon ak dimoralite ke nonm nan te fè. Paske chak tan w ap aji mal, ou vilnerab. Nou konprann sa m di la? Chak tan w ap aji mal, ou vilnerab. Ok, ou gon pòt nan lavi w ki ouvè. Èske legliz la konprann sa m di la? Chak tan w ap viv nan tenten, ou vilnerab. Fanmi w vilnerab. Pitit ou vilnerab. Sante w vilnerab. Finans ou vilnerab. Ministè w vilnerab. Paske depi w ap viv mal, Satan gon dwa legal pou l rantre lakay ou, pou l fè dezòd. E lè w ap viv mal, lè Satan fè dezòd, Jezi pa ka fè anyen pou ou, paske Jezi jis. Piske w ap viv mal, ou dezame la toute puissance de Dieu. Lè w ap viv mal, ou vin devni san pwoteksyon. Ou vin devni san sekirite. Pitit yo lage nan lari a san sekirite. Alòske, ou wè lè w ap viv dwat, menm lè w te gen timoun ki lan dwòg, akoz de dwati w, akoz de krent ou gen pou Bondye, gen kèk malè k ta dwe rive l. Epi Lesenyè, ayayay, nan glwa l, nan grandè l, nan kapasite l, akoz de dwati w, li ba l yon pwoteksyon. Donk, Jezi di nèg la konsa, pa peche ankò pou bagay pi mal pa rive w. Sa vle di ke si w ap pede naje nan peche, yon bagay pi mal ka rive w. Bon, mesye, ann reflechi. Yon nonm 38 tan k malad, kokobe, enfim, san movèz odè, san pèsòn. Bon, kisa k pi mal ki ka rive w moun lè w fin fè 38 an paralize, movèz odè, Sans personne. Sa vle di ke nan sa Jezi retire w la, Satan genyen k pi mal toujou. Konprann sa m di a klè. Nan sa w te ye, Jezi retire w la, Satan genyen k pi mal. Ou wè l retire w nan plase, epi w vin legliz, ou kite plase a, ou wè w tounen ankò. Bon, ou pral fè pi mal. Èske w avèk mwen la, hein? Ay, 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 bagay la ap gate la, wi. Pa peche ankò. Frè m, sè m, peche pa yon avantaj pou pèp Bondye. Peche separe w ak Bondye. Peche separe w ak syèl. Amèn, amèn, amèn. M ta vle Bondye fè w konprann sa m ap di la aswè la, wi. Peche retire tout kontak ant ou menm e Bondye. Peche retire lapè. Men ou konn pa gen kòb, men ou gen la, ou gen la, ou gen relasyon ak Bondye, epi ou gen lapè. Alòske ou konn gen lajan, men ou pa gen relasyon ak Bondye, ou twouble. Peche retire lapè. Peche retire lajwa. Peche fè w agresif. Peche fè w siseptib. Ou toujou panse moun ap pale avè w. Ou toujou panse moun ap pale w mal. Ou sispèk. Ou toujou panse moun pa vle wè w. Depi w wè de moun ap pale, se sou do yo ye. E paske w koupab, wi. Ah! Ou toujou panse moun vle fè w mal. Ou toujou panse moun rayi w. Ou toujou panse entèl gen jalouzi kont ou. Se paske w gon bagay w ap fè, wi. Lè w annafè, w sispèk. Lè w antò, w sispèk. Peche fè w rayi moun. Peche fè w pè moun. Peche fè w sot sou moun k ap lapriyè. Wi, wi, wi. Lè w nan peche, w pè moun k ap lapriyè. Yon moun te gen dwa byen avè w, imedyatman l nan peche, l sot sou ou. Se pa anyen w fè l non. Lè l nan pe, lè moun nan peche, li fui tout moun. Lè Bondye kreye Adan ak Èv, Labib di te gen yon relasyon pafèt ant Bondye e Adan e Èv. Bondye desann chak jou nan jaden an, vin kot Adan e Èv. Gen yon relasyon, gen yon va-et-vient, gen yon komen akò. Imedyatman Adan ak Èv tonbe nan peche sa a, yo wè Bondye, yo kache. Peche fè w kache pou moun de byen. Peche fè w pa ka byen ak moun de byen. Gade yon bagay byen pou wè. Lè moun ap viv mal, gade anviwònman l pou wè. Se parèy li k zanmi l. Èske w avèk mwen? Èske w avèk mwen la? Paske peche lakay li oryante l vè moun k ap fè mal. Menm jan avè l. Nèg ki gen de madanm, se ak de madanm parèy li l byen. Èske w avè m la, wi? Paske, tande, ayayay, paske nèg ki gen madanm k ap file madanm nèg, li p ap ka byen avè m, paske li toujou bezwen yon moun pou l rakonte sa. E moun pou l rakonte sa, fòk se yon parèy li pou apiye l kòm matyo. Men moun ki dwat la, li p ap ka di l sa, li konnen m ap fouke l, m ap arete l pou m denonse mal la. Ok, e se menm jan wi, lè w pastè raketè, li gen yon komite raketè. Èske legliz la avèk mwen la, en? Ou wè lè w pastè vòlò, li mètdam, gade pou w wè byen. Trezorye l se menm bagay avè l. Èske legliz la avèk mwen la a? Lè w pastè vòlò, li p ap dakò nenpòt moun nan trezorye a. Ha, èske w wè la, en? Li p ap dakò nenpòt moun sekretè. Paske fòk li gen de chat sa yo avè l. Amèn. Yon sekretè k ap pase vye kout plim, yon trezorye k pral vòlò kòb la, ayayay, ki pral vòlò kòb labank avè l san pèsòn pa konnen. Ok, se twa vòlò, se twa raketè, yo met tèt yo ansanm pou yo byen, pou yo vòlò. Men, pastè ki sensè, ki konn lapriyè, ou gen pou wè tout antouraj li, se moun ki konn lapriyè. Li p ap chache moun ak konesans, ak pwofesyon. Si nou jwenn youn konsa ki konn Bondye, nou beni. Men priyorite a se pa metye w genyen an. Priyorite a se relasyon. Amèn. Priyorite w komite se relasyon w gen ak Bondye. Priyorite pou dyak, se pa paske m vle w dyak paske w se zanmi m non. Men fò m gade dyak la, èske madanm ou ka temwaye pou ou? Ayayay, m pa gen amèn la, m pa gen amèn la. Èske ou pa yon nèg ki dyak? Èske ou pa yon nèg ki konn bat madanm ou? Amèn wi. Èske ou pa yon dyak pònografik? Ay, ay. Èske ou pa yon dyak tout tan k ap dòmi deyò? Epi di k nan ovètay, ki pa nan ovètay, se kay lòt fi l dòmi. Èske legliz la la? Ok, se sa ki enpòtan. Èske dyak la gen temwayaj? Non sèlman li gen temwayaj lakay li, men fòk dyak la, komite a, li gen temwayaj anndan legliz la. Ke l pa janm anmède jèn fi yo. Ay, ay, ay. Ke l pa janm anmède jèn fi yo. E n bezwen jèn fi ki brav. Lè vakabon marye vin grate men w. Lè vakabon madanm ni la vin pale avè w. Pot pastè a plent pou vakabon. Epi rele vakabon nan komite. Pou vakabon sispann anmède moun. Tout jèn jan galan w, sa k madanm ou. Tout jèn dam kokèt ou, sa k mari w. Ou pa kokèt pou lòt gason ankò. Amèn, amèn. Ou pa jèn jan pou lòt fi ankò. Menm lè madanm ou te fin granmoun nan men w, se degaje w ret ak granmoun ou. Se lanmò l granmoun. Si w bezwen l granmoun, mennen l nan stidyo. Fè l fè ti mekòp. Fè l fè zong men l. Fè l met krèm nan men l. Fè l fè zong pye l. Fè l foubi dèyè talon pye l. Ah! Fè l fè, men l met ti poud nan figi l. Retire l nan fè manje chak jou. Mennen l nan restoran. Mennen l nan vakans. Mennen l nan piknik. Chanje rad li mete. Ba l lòt look. Epi w ap wè granmoun nan vin jèn nan men w, wi. Se pa jèn fi moun pou ap anniye. Ou gen madanm, ret ak madanm ou, vakabon. Sispann file madanm moun. Sispann file jèn fi. Ou pa gen anyen ou ka ofri l ankò. Se yon vye pwa gate w ye. Ou se yon vye pwa gate, rasisi. Ou pa gen anyen ou ka fè. Ret ak madanm ou. Jèn fi, ret ak mari w. Amèn! Sa bèl pou rete. Ale! Pa peche ankò. Pou bagay pi mal pa rive. Paske lè peche rantre yon kote, li fè dega. Ou wè ti lajwa w gen la, kite peche rantre lakay ou. Ou gen pou gen manje ou pa ka manje. Ou gen pou gen rad ou pa ka mete yo. Paske kè w pa la. Donk, frè m, jenòm, ou wè kote w te ye? Ou geri wi. E ou geri se mwen ki geri w. E si m pa t geri w, ou pa t ap geri. M fini wi. Gen bagay ki fèt nan vi w, si Jezi pa t fè l, li pa t ap janm fèt. Pa gon moun la konsa. Pa gon moun la konsa ki ka di sa. Sa k fèt la, se Jezi ki te ka fè l. Pa gen moun sa la, aswè a la. Pa gen moun la k sonje yon bagay nan vi l pou di sa k fèt nan mwen an, se Jezi. Kote moun sa, kote moun nan, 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 sa k fèt nan mwen an, reparasyon sa, restorasyon sa, lapè sa, lajwa sa, lavi sa, lekòl mwen soti sa, gradye m gradye sa, marye m marye sa, rezidans mwen genyen an, malgre doulè m kanpe, malgre move nouvèl m pa mouri, mwen pran nouvèl lanmò m kanpe, yo pale m mal m kanpe. Sa se Jezi, amèn. Sa se pa lwa, sa se pa vodou, sa se pa dyaman deyò, sa se Jezi, sa pa baka, sa pa fanmi w, sa pa bachelor degree a, sa pa PhD a, sa se Jezi, amèn. Sa se Jezi. Ou wè m geri w. Enben sèvi m byen. Aswè a m ta vle tout moun pran desizyon pou di m ap sèvi Jezi byen. Amèn. M ta renmen w di sa. M ap sèvi Jezi byen. M pa, w ap di moun sa, pale ak tèt ou, amèn. Di pale ak tèt ou. Pale ak tout moun. M ap sèvi Jezi byen aswè a. M ap kite, amèn. M ap kite defo sa. M ap kite mès sa. M ap kite tanperaman sa. M ap kite karaktè sa. M ap kite lang long sa. M ap sèvi Jezi byen. Si Jezi ka repare, alelouya. Si l ka retire m nan sa m te ye la. Si l ka seche dlo sa. Si l ka kraze baryè sa. Si l ka leve m nan fanmi sa m soti a. Nan ras moun pa t janm anyen sa. Si mwen menm jodi a m la. M ap sèvi Jezi sa byen. M ap sèvi l byen. Menm lè tout moun pa sèvi l, mwen m ap sèvi l. Oh, choisissez aujourd'hui, à l'instar de Josué, qui vous voulez servir. Est-ce le Dieu des Amoréens que servaient vos pères? De l'autre côté du fleuve, si vous ne trouvez pas bon, amen, de servir le Seigneur, choisissez aujourd'hui, alléluia, qui vous voulez servir. Mais moi, amen, mais moi et ma maison, amen, nous servirons l'Éternel. Amen. Zafè kado moun ki pa vle sèvi Bondye. Sa se vi pa w. Sa se business pa w. That's your portion. Sa se relasyon ak Bondye. Sa se rekonesans pa w. Men mwen, mwen rekonesan. Mwen rekonesan m pa t vo anyen. Amen. Mwen rekonesan manman m se yon pòv li te ye. Amen. M pa pale, m pa pale a tèt mwen. Amen. Mwen rekonesan se nan fatra Jezi pran m. Mwen rekonesan m soti nan yon ras ki pa gen siyati, pa gen non, pa gen lekti, pa gen ekriti. Epi mwen gade ke Jezi chanje bagay yo. Jezi chanje bagay yo direksyon. Amen. Mwen gade ke m pa t ap janm anyen. M pa t gen rad pou m mete. M pa t gen kote pou m rete. Mwen pa t gen zanmi. M pa t gen pèsonn ki te ka ede m. Epi m aksepte Letènèl. Epi lè tout baryè ak pòt fèmen, lè nanpwen wout, amen, pou m pase, lè tout, alelouya, espwa pèdi, mwen twouve Bondye la, Bondye repare m. Jodi a, Bondye leve m. Bondye restore m. Bondye chanje m. Si gon Dye ki merite sèvi, se Bondye sa. Si gon Bondye ki merite pou m bay glwa, se Bondye sa. Si gon Bondye ki merite pou m fou pou li, se Bondye sa. M p ap mache dèyè l pou mirak. Amen. M p ap mache dèyè l pou gerizon. Alelouya. M p ap mache dèyè l pou mirak. Lè w ap mache dèyè Jezi pou mirak, lè pa gen mirak, w ap chite. Ah, ou avèk mwen la. Lè w ap mache dèyè l pou delivrans, jou l pa delivre w, w ap chite. Men se yon kesyon, si m dwe ale sèl. Toujou m ap suiv ou, lemonn, dèyè do m, lakwa. Se yon kesyon, m ap sèvi Jezi nenpòt jan. Di avè m nenpòt jan, nenpòt jan sa ye, nenpòt jan sa ye, ke m delivre, ke m pa delivre, ke m gen lapè, ke m pa gen lapè, ke m gen kay, ke m pa gen kay, ke m marye, ke m pa marye, ke m gen pitit, ke m pa gen pitit, ke m an sante, ke m geri, m ap sèvi l, nenpòt jan ye, dlo nan je m, m ap sèvi l, lopital, m ap sèvi l, timoun ap bay traka, m ap sèvi l. M ap sèvi l. M ap sèvi l nenpòt jan. Paske gon kote Jezi pran w, ou satisfè. Mwen, mwen satisfè deja. Menm si l pa ta janm fè anyen. Pa gon moun la konsa la. Menm si l pa ta ban m anyen ankò, m satisfè. M ta renmen w di vwazen an, mwen satisfè. Chache yon moun ba lamen. Mwen satisfè deja. Chache yon moun di sa. Mwen satisfè deja. Menm si w wè dlo nan je m pa okipe m. Mwen satisfè deja. Sa te pi mal. Yè te pi mal. Yè pa t bon menm. Mwen moun ki satisfè deja. Mwen satisfè deja. Jan m ye a m satisfè. E pa konsa m te ye. Se Jezi ki mete m jan m ye la. Mwen satisfè. Li fè dyab pa ka manje m. Li ban m viktwa sou baka. Li ban m viktwa sou peche. Non m ekri nan syèl la. Mwen satisfè. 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 E sa ke m ap preche konsa, m satisfè deja. Yo peye m deja. Nonm nan peye m deja. Oh, mwen jwenn nan Kris tout sa m t ap chèche. Ay, ay, ay. Lapè, lajwa, lavi, lasante e menm lavi etènèl. Rete. Sa m pa t kapab achte. Jezi se tout. Oh, koto, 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 koto. Jezi se tout bagay pou mwen. Ay, ay, ay. Li se fòs mwen. Lè kè m kase. Ay, ay. Li se trezò ke m t ap chèche. Ou se tout pou mwen. Ou pran tout wont mwen ak peche m. Lè m kriye, ou toujou tande. Lè mwen tonbe, ay, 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 lè mwen tonbe, sa l fè? Li ranmase. Lè dlo nan je m, Li chèche l. Lè m pa gen rad, l abiye m. Lè m malad, li geri m. Lè y ap pale m mal, li leve tèt mwen. Lè yo imilye m, li leve m kanpe. Lè yo choute m, li ranmase m. Alelouya. Li se tout bagay pou mwen. Tout bagay. Tout sa m bezwen, m jwenn li nan li. Pa gen anyen m bezwen. Sa vle di ke m satisfè deja. E sa k fè m preche tout levanjil mwen. M pa pè pastè, m pa pè dyak, m pa pè komite, m pa pè prezidan, m pa pè enjenyè, m pa pè avoka. E pa ou k ban m manje, e pa ou k peye kay, e pa ou k fè kansè pa ka antre lakay mwen. E pa, ay, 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 se Jezi k leve m. Jodi a gen moun ki renmen m, si w te konnen m lontan, ou pa t ap renmen m. Lè afè m pa t bon, ou pa t ap menm pale avè m. Se jodi a, e sa k fè m pa egare pou moun, men m egare pou Jezi. Avan solèy la kouche.